Cake on the beat. Mwen tan pap chanje, fè matyè m pap poze menm, menm sou latè. Pandje tout tèt atè, bwa sere kou vantilatè. M souf anpli. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè wap gade videyo an, pa bliye ke sou chanèl pa w lan ki se Just Haitian. Jodi a m pote yon nouvèl videyo pou nou, videyo m pot pou nou jodi a, m vin pale nou de tweet ke atis yo te fè konsènan polisye a ki te mouri an. Nou tout konnen te gen yon bann polisye ki te mouri nan fas kare Vilaj de Dye avèk bandi. Mwen vin moutre nou tweet ke tout atis yo te fè, fi kou gason, Blondie, e Kenny, Wendy. M ap kite nou la avèk entwo a e m ap antre nan videyo a talè konsa. Coucou mes amours, kòm m te di nou deja nan videyo a, mwen retounen pou m vin montre nou ke tweet tout atis yo te fè, Roody Roodboy, Kenny, Wendy, Blondedy, Darline Desca, Frè Gab. Avan tou, pa bliye abòne avèk chanèl la, like, kòmante, pataje si w enterese de videyo a. Di m sa w panse de videyo a, di m sa k fè w byen, di m sa k fè w mal, sa ap fè m byen. Pou kòmanse, mwen prale nan tweet ke pnh te fè. Mezanmi nou konn sa deja, pnh la se pale pou pale. Polisye yo fin mouri, talè yo bliye polisye yo. Menm ti kòb kat la yo p ap bay paran yo. Pou yo bay madanm yo li, y ap mande pou yo kouche l pou sa. E konsa nou konnen deja, e konsa peyi a ye, se konsa vi a ye Ayiti, depi yon moun ou nan lapolis ou mouri, yo bliye w lontan. Pnh officiel p ap fè bak. Nou pa ka fè bak paske gen yon misyon pou n akonpli e n ap kenbe angajman nou te pran an ki se pwoteje ak sèvi popilasyon an pnh. Fim k ap fèt. Nou pran de twa grennèg nou voye yo al mouri, apre sa pou n moute vin pale pnh p ap fè bak li la pou l pwoteje sèvi. Li la pou l pwoteje sèvi vre wi. Nou pa wè sa, li la pou l pwoteje. Nou pran de twa grenn nèg nou voye al mouri. Antoulèka, ann swiv, ann gad sa Roody Roodboy te di. Kisa Roody Roodboy te di? Pèsonn pa epanye de ensekirite sa. Tout kouch, tout kouch viktim san eksepsyon. Jounalis, pwofesè, inivèsitè, elèv, machann, doktè, avoka, adolesant, polisye, menm ti bebe pran bal ki sòti nan zam ilegal. Jodi a bokit la plen. Mezanmi, se konsa Roody Roodboy t ap pale. Antoulèka, ann gade kisa Baky te di. Baky te fè 4 tweet, n ap gade kisa Baky te di nan sa l te poste yo. M konnen nou bliye fasil, nenpòt ti bagay distrè nou. Talè, yon blag pral fèt epi nou tou chanje fokis rete a la pou jiskaske nou jwenn sa n ap chèche a. Mezanmi se konsa Baky t ap pale, n a fin li rès yo, se konsa Baky t ap pale, Baky te fè plizyè tweet, se konsa l t ap pale, bagay la fè atis yo mal. Antouka, ann al pou dezyèm nan. Ou dwe m sante, si lè m malad pa gon lopital ou fè isit ki ka resevwa m pou ban m swen ke m bezwen an. Lè w malad tou, depi w pral pati pou w pran swen, nou ta sipoze bloke w koz se la pou w ret pran move tretman yo menm jan avè m, sa m ap viv la fò w viv li tou. E pa manti vre non. E pa manti. Wi, nòmalman wi. Si leta t ap fè peyi. Nòmalman wi. N ale. Si moun ki dwe w sekirite pa ka ba w sekirite pandan tout vire se sou gran machin blende ak pil bakòp l ap fè yo li menm, degaje w retire privilèj sa yo nan men l, fè l viv sa w ap viv la tou. Mwen menm, humm. Antoulèka, 3 kout soupir pou Ayiti bagay la fè m mal. Ann ale, Baky te di ankò, si moun ki sipoze ba w manje pa vle ba w, pa vle ba w pandan l chaje l ap jete, enpeche l manje li menm wi. Depi moun nan enpeche w viv, enpeche l kaka wi. Sa Baky te di ankò, menm si m pa gen chans wè l, m p ap gen chans jwi l, menm si l twò ta pou mwen, men omwen pitit mwen e pitit mwen a, omwen e pitit mwen a gen chans jwenn yon lòt peyi. Mezanmi, jan Ayiti ye la, sèl Bondye pou delivre Ayiti, ok? Sèl Bondye, paske gen moun k ap di nan ret tann Bondye, ret tann Bondye, men e sèl Bondye. Jan peyi a ap dewoule la, bagay yo mal, mezanmi. Kisa Wendy te di nan tweet li te fè a? Ann ale. Wendy di, Fuck free Haiti. Fòk free Haiti a kòmanse sou ou k ap fè tweet la, paske mantalite nou pou bokou nan sa n ye a. Jodi a, fò retire èn nan, gwo kè a, jalouzi a lè w wè yon frè w ap avanse. Kite egoyis paske gen plas pou tout moun, youn ede lòt nou bezwen fratènite plis lanmou nan mitan nou. E pa manti, Ayiti ap viv tankou chen manje chen, Ayisyen ap viv tankou chen manje chen. Bagay yo grav. Tande pou kisa Kenny te di li menm nan tweet li te fè a. Bagay yo fè atis yo mal. Bagay yo fè atis yo mal, mal, mal. Bagay yo grav. Nou rive nan yon moman kote nou bout, nou pa kapab ankò. Mizè a twòp, vyolans lan twòp, nèg yo pa pran vi moun pou anyen. Se sa Kenny te di. Bagay yo fè atis yo mal mezanmi menm mwen menm waw menm mwen menm pap ba nou manti bagay yo fèm mal bagay yo fèm mal wa imajine w ou jèn wap viv ayiti ou pè ou paka mache on bekàn kanpe bò kote w ou pete kouri on bourèt kanpe bò kote w ou pete kouri on moun ap gade w ou pè ou pè ou santi w paka viv ou pa nòmal menn kòmsi ou strese timoun yo twomatize wa imajine w nan 9 mwa lekòl timoun nan fè on mwa nan konplete. Mwa sa l ale, li fè 15 jou, mwa sa l ale, li fè 2 jou. Nan konplete l fè on mwa lekòl nan 9 mwa. Bagay yo grav. Bagay yo vrèman di. Ann gade kisa Darline Desca te di. Fòk ou pa reflechi menm pou ta panse sa k ap pase nan peyi m ap viv la pa m ap viv la pa afekte. Alòske m pa gen rezidans nan okenn lòt peyi nan mond lan. Se sa Darline Desca te di. Kisa frè Gab te di? Nan moman sa a, konsèy mwen pou tout moun kòmanse chèche gon relasyon avèk Bondye. Wi, se nòmal. Yeah. Sèl Jezi. Sèl Jezi, wi. Bon, Real Madrid France te di, beaucoup de force et de soutien au peuple haïtien. Free Haiti. Mezanmi, bagay yo grav. Se jan n ap gade l la, jan n ap wè l la, bagay yo fè atis yo mal, menm atis, menm atis ki nan entènasyonal la, kòmsi ki fè tweet, kòmsi bagay yo fè l mal, Cardi B pale, Tiga, gen anpil lòt atis ki pale, bagay la fè moun yo mal. Mezanmi, sa s on masak li ye. Ok, pou mwen menm se voye yo voye polisye yo al mouri. Se voye yo voye yo al mouri. But m pap fè videyo a twò long, m prale, m ap di nou mèsi moun ki te gade videyo. Pa neglije like, abòne, toujou swiv mwen sou chanèl la. Au revoir. Ciao ciao. Mwa.